Bonjou e bonswa tout moun k ap gade Enfo Refleksyon TV ki antre lakay ou. Nan moman sa a, nou gen yon nouvèl ki trè espesyal pou ou menm e n ta renmen rapid rapid pou w pase nouvèl sa a bay lòt konpatriyòt ou yo, piske gen yon aksyon ki pase la maten ki se mèkredi 3 mas la, ebyen bandi arive tire sou yon pakèt bis, bis sa yo, yo t ap antre isit Sendomeng. Ebyen anpil moun blese, anpil moun pran bal. Si n ap gade, n ap gade aksyon yo la, e pa de moun ki pa blese, sa ki pran bal nan pye, sa ki pran bal nan lestomak, bò tèt, anfen, anfen, se yon sitiyasyon ki vrèman egzajere. Alòske n ap di w pou non sèlman pataje videyo sa sou kontak ou, pou pèmèt avèk anpil moun, e ou kapab tcheke pou w wè si w pa gen yon zanmi w, yon fanmi w ki t ap antre isi pou jounen jodi a ki se mèkredi 3 mas la. Èske w pa gen yon moun ou ki viktim nan zak asasina sa kote bandi tire sou plizyè bis Ayiti ki t ap antre isit Sendomeng? Nou pral envite w tande moun yo k ap pale e ki pran bal yo k ap pale. Non, men pè, men chire men. M pa konnen si n antre anndan, but m pa gen m pa note. Yeah, ban mwen, ban mwen. Ya, l antre, l antre, li antre. Li antre, li antre, li antre. Se pèse. Ale, ale nan, fò misye ba. Desann, desann, desann. Shit. Li antre menm. E ou manman, ou pran bal tou? Hein? Nan tete? Kèt, mesye. Damn, man. Fon Parizyen ki gen lopital? Ki gen lopital. Shit, man. Gad yon strès nan peyi, mesye. Nou wè bagay ki fèk pase maten an la, bal, nèg 400 mawozo tire, tout moun plen san nèt la maten an la, men. Nèg yo tèlman tire, yo vize sou tout bis yo nèt, kraze tout vit nèt, tout moun pran bal. Men yo. Non men pè men chire men. M pa konnen si n antre anndan, but m pa gen m pa note. Yeah, ban mwen, ban mwen. Ya, l antre, l antre, li antre. Li antre, li antre, li antre. Se pèse. Ale, ale nan, fò misye ba. Desann, desann, desann. Shit. Li antre menm. E ou manman, ou pran bal tou? Hein? Nan tete? Kèt, mesye. Damn, man. Fon Parizyen ki gen lopital? Ki gen lopital. Shit, man. Gad yon strès nan peyi, mesye. Vrèman, mes chers amis, sa vrèman touche nou e au fond du cœur pou moun sa yo ki blese, ki pran bal. Bon, nou konnen sitiyasyon peyi a deja. De toute façon, e pa bliye pou nou pataje videyo sa pou si ou ta gen yon fanmi ou yon zanmi w ki ta viktim. Toujou rete sou menm chanèl sa, pa bliye abòne e pataje videyo a pou nou silvouplè, afin ke nou kapab avanse avèk travay la. Nou gen lòt nouvèl n ap pote pou ou, rete la, kenbe la, pa moli.